Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon m espere tout bagay anfòm pou chak grenn moun ki renmen tande chanèl sa chanèl ki ap enfòme ou 24 è sur 24 7 jou sur 7 sa kòmanse a amelyore bon mezanmi bò zòn midi a pandan mwen nan zòn sat Tande byen wi. Mwen gen yon zanmi mwen, m al wè Sat. Pandan mwen rive bò kote li, hum, katouch deklannche. Tande byen wi. Nèg Gabriel yo anvayi zòn bò 100 fwontyè, dèyè kwen mi, nan zòn bò chòp lan. Ebyen fò m di nou ke m gon enfòmasyon la e m pral chache mennen ankèt sou li. pou m kapab pote ba nou plis detay nan pwochèn emisyon nou. Bon, tande non! M di, sa k ap pase konsa? M di, piga bagay sa a tou vin fè menm la a non. Epi, pèsòn moun pa konn sa k ap pase. Epi vit, m kouri met tèt mwen deyò. Epi, mwen jwenn enfòmasyon ki di m ke Se Gabriel ki pote boure. Nèg Gabriel yo. Nèg yo pote boure, men m gen presyon ke pote boure sa son pote boure k fèt pou te kapab fon ravaj. Paske jan bal ap pati a, son seri de bal m gen presyon ke se 2 3 kès bal ki te sanble, epi nèg yo t ap veye yon bon moman, epi yo pote boure. Monchè, anpil bal, men m gen presyon ke jan atak la fèt lan, Se yon atak pa sipriz, sa te oblije nèg al pran souf epi pou yo kapab tounen nan batay la. Paske lè anpil bal vin ap tire, kounye a Iska vin voye nèg. Paske gon bagay pou nou konprann. Menm men sa Gabriel pou l konprann. Gabriel fò l konnen ke jan batay la vin ye anba a, kòmsi cette histoire d'occupation de territoire, fòk ou aksepte ke kòmsi nèg G9 yo, yo gen teritwa. E gon lè k ap rive, m panse si bagay la rete konsa, y ap mete w deyò. Paske ou gon ti espas tou piti, ki se Bwouklin. Lè w pran espas sa a, lè pa egzanp ou pase nan zòn pa w la, pou fè wout 9 lan, pou ta ale nan zòn Kanaran, Ti Tanyen, bagay sa yo, lè w rive nan boulva ameriken, nèg je 9 yo bloke. Sa vle di yo gen kontwòl espas sa a. Ou anndan toujou. Si w pase pa anba, Pou ta di, w ap pote boure, w ap kwaze a Boston, w ap kwaze a Belekou. Sa vle di, ou gon grenn bagay ou ka fè ke pran lanmè. Mwen m toujou ap mande tèt mwen kòmsi lè Gabriel ap batay li jwenn yon ranfò, kote ranfò a pase? An, sou lanmè. Paske nèg yo pa ka pase lòt kote. Èske w wè sa m di w la? Donk nèg yo pote boure, bon, nèg tè nwa yo kanpe batay, epi aprè ranfò vini, bon, nèg Gabriel yo oblije repliye. Kounye a gon bagay m ap mande, nan Site Solèy, lè tande tout lòt chèf ap pale anpil, gen 2 towo. Youn rele Gabriel, lòt la rele Iska. Kèlkeswa lòt nèg ou wè ki anba la, apa ansyen moun yo, sa k mouri deja yo, tout nèg se Swa w pran lòd nan men Iska oubyen si w nan je pèp ou pran lòd nan men Gabriel. Brèf. Men m panse gon lè k ap rive mesye. Non sa yo p ap site ankò paske te gon epòk nou pa sonje te Labani avèk kòman lòt la rele ankò Dieudwilme. Où sont-ils? Hum Eyy Où sont-ils? Mwen m toujou ap mande yo kòmsi li ta toujou pi bon pou t fè lapè paske n ap fè plis tan. Antann nou. M pa wè poukisa n pa vle antann nou an menm. M ta renmen konnen ki pwen de diskòd la. Bon nou mèt di m kisa k fè nou pa vle antann nou an epi mwen menm m ap wè si nou gen rezon. Paske Site Solèy se pou nou. Li pa pou lòt moun. Se ladann nou abite. Lè n ap batay konsa, bon pou kiyès? Men pa bliye, dyèl sa a gon bagay ki kòmanse l. Apre sa vin gon politik nan dyèl sa a paske nèg ki bezwen se bò lakay yo k pou depite, sa bezwen se bò lakay li k pou majistra, epi sa ap pran teritwa, sa ap pran teritwa, sa ap pran teritwa, epi sa w tande a la a, lòbèy fèt. Brèf, Site Solèy se pa m, m ap toujou renmen Site Solèy, e kèlkeswa sa k genyen Site Solèy la, mwen m ap toujou pote enfòmasyon ba nou konsènan Site Solèy. Nou konn sa. Donk nou konnen, menm lè gen pwoblèm, menm lè a chak enfòmasyon m fin bay, toujou gen plenyen, toujou gen joure, men fòk mwen bay yo. Paske gen yon grenn bagay pou yon nèg ou konprann. Mwen pa bandi. E si m te vle bandi, m t ap bandi. E si m te bandi, m pa t ap pran lòd nan men pèsòn. Paske tout nèg konn li. Èske w wè sa m di w lan? Sa vle di, yo t ap manje m kanmenm. E si m te bandi, si m t ap bandi tou, m t ap gen lespri, m t ap gen yon espri de disèneman pou m di ke, en en, m p ap ret nan Site Solèy paske, e, gen yon istwa youn manje lòt. M renmen vi m. M ap fè yon bon revolisyon. Èske n konprann? Donk, se konsa l t ap ye. Men, kòm se mikwo a mwen m deside m pran pou m kapab preche, ebyen, m ap kontinye preche. Mwen prale nan departeman de la Grandans. Vwa a genlè poko fin bon non, men m ap fè efò avè l kanmenm paske gen yon dosye atè a la. Mezanmi, Ayiti fini wi. Adje Bondye! Genyen yon zòn ki limitwòf ant Grandans e Gran Sid. Zòn sa a m kwè li bat sou Lèziwa. Ou kapab ant Lèziwa avèk Tibiwon konsa. Gen yon zòn nan blòk sila a ki rele seksyon Kakas konsa. Wi, seksyon Kakas. Men nan blòk Tibiwon an, tande byen wi, nan blòk Tibiwon an, gen yon kote ki rele Anba Sab. M ta kapab di gon masak ki fèt la. Gen yon seri de nèg ame ki sòti anlè a. Nèg yo pote boure sou blòk sila a e yo touye yon towo ki rele, m kwè pè konsa. Men gen anpil moun ki pran bal nan kad pote boure sa. Gen moun ki kouri ak bal nan kò yo, gen moun ki kouri al chache kote pou y al lopital, men gen moun ki jiskaprezan rete anba raje a. N ap mande yon entèvansyon nan zòn sila, paske lè zòn lè pli rekile di peyi, zòn lapolis pa gen aksè ak yo, ebyen m ta kapab di zòn sa yo, bandi prèske pran kontwòl yo lajan kontan. Tande byen wi! Enfòmasyon sa rive jwenn mwen. M di mezanmi kisa m kapab fè? Mwen voye yon alèt sou zòn sila pou ke lapolis kèlkeswa jan sa ye pou kapab fè yon kout pye. E aprèv m gen yon videyo ki dire 17 segond. Videyo kote ke gen yon nèg toutouni. Yo kraze tèt li epi lè w gade ou wè misye atè a epi nèg y ap pale nan videyo a nèg yo di yo e pè w ye. Epi gon kote yo di misye chen sal. Nan do se pè ou se pè, ou se wa ou se wa, ou vin dèyè m ti biwo, nan gèt manman w moun sal. Ou pa detaye bò kou a katouch la atè, nan do cho. Ou vin dèyè McDonald ti biwo, ou vin dèyè tizè. Ou nan ki tizè a? Kaka moun sal. Kot toris la, men kès toris li a ye. Yon bèl zam nan men w fatra. 2 dosye entènasyonal wi men jist avan mwen travèse nan paj entènasyonal la e fò m di nou ke imigrasyon nan peyi Dayiti pa gen kote pou l kenbe moun ankò. Maten an nou te wè Arab la nan yon videyo ki te pran abò Joseph Lambert e Joe Biden. Mwen menm de tanzantan m gen de ti bagay ki vin nan tèt mwen la konsènan la desizyon priz pa lèzotorite amerikèn pou ta kapab fasilite yon seri de moun antre nan peyi Etazini. Brèf, tande byen. Biden, si l te gen volonte vrèman vre pou pèmèt ke yon seri de Ayisyen al aplike pou antre nan peyi Etazini, m anvi di moun ki sou fwontyè lan, li t ap pèmèt ke yo rantre. Èske nou konprann? Sa se youn. Dezyèm bagay, ou aplike. Yo aplike pou ou. Imigrasyon gen pou l rele w dan konbyen de tan? On n'a pas précisé. Si ou fin aplike, poukwa imigrasyon ne peut pas appeler dans une semaine? Si yo te bay yon semèn, la tout moun t ap gen garanti, ben ekoute, depi yo fin aplike pou ou, depi fòmilè la nòmal, donk aprè yon semèn, y ap rele w. Pa gen dat. E pi, kilè moun sa yo te renmen nou konsa? Y ap fasilite pou nou antre nan peyi yo. Men sèl konsèy m kapab bay yon moun, yon moun ki gen mwayen, al mande yon viza dirèk. Paske nan moman ou wè y ap fè grimas sa la, pou ka di moun ap antre, bagay sa yo pou aplike pou ou, depi ou genyen opòtinite pou al mande yon viza, al fè l paske ou kapab jwenn yon viza fasil. Moun yo debòde, paske moun yo tande nouvèl la, tout moun lage nan fè paspò. Gen nèg k ap rele m la, gen yon nèg ki rele m, li di m, silvouplè kote yo fè kat dèmalòg? On zanmi m wi, kounye a m oblije pase misye nan betiz, m di misye, kay malòg, yo fè kat dèmalòg. Paske depi lontan ou pa t ko gen kat dèmalòg, e kounye a ou bezwen gen kat dèmalòg, kounye a ou pral ipoteke kèk ti byen la pou wè si ou ta kapab fè paspò. Bon, se byen, paske se yon pyès fòk ou gen, nou pa konn kilè Bondye ap di yon mo pou ou, men èske se nouvèl Etazini an ki pou fè w fè sa?